Laremyon. Jodi a se yon onè pou mwen, pou m ka genyen Maritza Valcourt. Maritza, la fille de Boulo Valcourt, qui est là avec ses enfants, les petits-enfants et les arrière-petits-enfants de Boulo Valcourt. Maritza, amenez la famille, s'il vous plaît. Greg. Greg. Boulo, c'était un poète, c'était un artiste, un musicien, un Haïtien. Lakay ap toujou rete lakay, e atis ayisyen nou yo, fò nou kòmanse onore yo bokou plis, paske yo fè nou danse, yo fè nou ri, yo fè nou fè jalouzi, yo fè nou renmen. Pa konn kisa ankò yo fè. Yo fè nou divòse tou. M pap rete twòp. M ap rele mesye Eddy André ki pral di yon ti mo pou Boulo Valcourt. M panse ke nou ka pran ti pasyans pou n tande Eddy André. Eddy? Mario Boulo Valcourt te fèt nan Pòtoprens nan ane 1945. Boulo se yon vwa nan mizik ayisyèn nan ki pa bezwen prezantasyon. E yon fòs ke lanati akonpaye byen bonè depi li te ti kanal. Se sou bit sa a ke li te kanpe depi ti laj sa yo, kote li te deja yon idòl nan je piblik la. Boulo se yon mizisyen polivalan. Li se yon bon vokalis ki kapab entèprete yon mizik kòmsadwa. Li se yon gitaris ki manyen kibòd yo byen tou, san mank. Ou ta ka menm di ke Boulo ak mizik se pwason kraze nan kouto. Depi nan laj 16 lane, li te deja kòmanse jwe ak Pepe Bayard. Apre sa, li te fè yon kou ak Les Gilbreteurs, yon djaz katye. Se nan chante ak gwoup Les Copains ke li te kòmanse layite kò l nan wòl chantè-gitaris la. Sa te fèt nan moman kote mouvman mizikal wòk lan t ap vale teren nan mitan yon jenerasyon yo rele Yeye. Li te deja gen 17 lane sou tèt li, lè li te mete gwoup sa a sou de pye l. Kole gwoup sa a te mete, nan kole gwoup sa a, li te mèt kesyon animasyon mizik chak samdi sou estrad Près Teyat. Se te nan moman apre a ke mouvman mizik yo te rele mini djaz la ta pral monte sou teren an. Men, Boulo te rate tren mini djaz la, paske li te al chwe nan peyi Kanada, kote li te ale etidye aviyasyon ak elektwonik. Se la tou, li te rankontre ak yon kokennchenn mizisyen ke yo rele Emile Ronel, ki te fòme yon gwoup ke yo rele Karayib, ki te trè entegre nan mouvman djaz la kote George Benson, Wilson Pickett, James Brown t ap byen mennen epi ki te modèl yo tou. Yon lòt ane annapre, li te patisipe nan regwoupman djaz yo rele Ibo Combo an nan Nouyòk, kote li te fè ekip ak Gaby Despres, José Tavernier, Reginald Polycarpe ak Frè Laraque yo, elatriye. Nan mitan ane 70 yo, li te retounen lakay, kote li te monte yon cho nan Tele Ayiti yo rele Boulo Show, ki te ede voye monte anpil jèn ki gen talan. Se konsa, nan menm elan sa a, li te monte yon gwoup mizik ke yo rele Horizon 75. Se yon gwoup mizisyen ki te pral tounen sa nou konnen sou non Caribbean Sextet. Kote anpil ansyen mizisyen Ibo Combo te retounen pote kole ake l. Òkès sa te kòmanse bay payèt depi moman sa a kote tout melomàn t ap bat men lakontantman. Boulo se yon mizisyen ki te aktif anpil. Li te kolabore ak mizisyen ayisyen tankou etranje pou li te rive nan tèt jwèt la. Pami mizisyen etranje li te ki te admire, nou jwenn Joe Pass, Michel Legrand, Chick Corea, Arturo Gonzalo Balbacal, pour ne citer que ceux-là. Ce dernier rencontré durant l'année 1980 lors d'un séjour à la Martinique est devenu un ami avec lequel il a beaucoup échangé. Boulo te gen yon senpati tou pou Ti Paris, ki te tankou yon idòl pou li, tèlman li te renmen fason li te konn di anpil verite anndan griyen ak yon yaya byen kadanse. Boulo se te yon melanj byen brase Rodolphe Legault ak Achille Paris. Alò, Achille Paris se bon non Ti Paris. Li te toujou reve tounen yon bon anbasadè pou mizik ayisyèn. Tout pawòl ki sot di la yo, se nan yon liv yo rele Tanbou frape, Ayisyen kanpe. Yon sitwayen patriyòt yo rele Ed Rayner Sainvil ekri. Yon liv tout Ayisyen ta dwe li pou yo konnen byen sa nou genyen nan patrimwàn mizik nou. Si mwen ta kontinye ban nou plis detay sou Boulo Valcourt, nan sa l te akonpli nan ti bout vi li pase a, mwen pa t ap ko gen pou m fini. Men, sa m pral fè, mwen pral sèlman raple kèk ladan yo. Tankou yon premye pri li te jwenn nan lakou mizik, nan konkou mizik li te dekwoche nan Repiblik Dominikèn ak nan peyi Kolonbi, san nou pa bliye yon plak an nò li te resevwa nan Trinidad. Jan li deplase konkou mizik la nan Kiraso kote li te kanpe menm sou estrad chanpyon, kote pandan 2 ane youn apre lòt li te. Boulo te konn chame nou anpil avèk vwa l, avèk tout sa l te pote nan makout li pou nou, nan mizik li fè yo. M ap remèt, m ap rele Funcap kòm yon gran mizisyen, yon gran chantè, si l ka remèt omaj sa pou mwen a Marissa Valcourt et sa famille, ses enfants, ses petits-enfants qui sont là, un hommage de Boulo Valcourt. Merci, Funcap. Marissa, c'est au nom de la jeunesse, pale de jenès pa nou nan. Si nou ta pran pou nou pale de jenès sa ki t ap evolye nan peryòd sa, nou ta bezwen 8 è de tan. Mais il y a une chose certainement ke nou ta konprann, there is no coincidence in life. Et comme dit le vieil adage, le hasard n'existe pas. Il n'y a que les coïncidences de la vie. Donk, sa m ap remèt ou la, se avèk kè m e o non de jenès pa m, nan peryòd sa a ke n ap remèt ou. Mèsi, Doni. Ba nou ti bravo pou mwen. Siy donè pou peryòd sa, peryòd dò. The golden time. Ke nou tout jenès sa nou t ap emèje, nou t ap pran chans malgre paran nou. Nou t ap diskite sa la. Men wi, nou fèk ap pale de sa. Peryòd dore. Wi. Kote ke pa t gen presyon, nou t ap fè mizik avèk kè nou, avèk senserite. E m kwè ke mesye Ti Pascal, ki te yon pyonye tou nan peryòd la, kapab temwaye de sa. We love you, Marissa. Avèk ou m ap mache. Avèk ou m ap mache. Yes. Yes, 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 yes. Mwen konnen ke nou tout kanpe la pandan yon ti moman, se ki vle di ke m p ap kenbe nou twò lontan. M te jis bezwen remèsye Nicole avèk tout mizisyen ke ki te konn papa m, ke m prèske grandi nan men yo, ke mwen viv un peu nan sa k sot pase la yo, paske lè m te piti, m te tout tan avèk papa m. Papa m pou mwen, se te, anfen, le souffle de vie. Depi l ale a, On doit continuer, ce qui veut dire ke mwen menm m ap kontinye. Men m ka di yon sèl bagay ke papa m te gen, ki te enpòtan pou papa m. Se te l'amour des autres. Se te yon bagay ki te tèlman enpòtan pou li ke depi l ale a, mwen eseye rantre l nan fason pa m. Papa m toujou di ke relijyon, divèjans dopinyon sa yo, yo pa gen grann enpòtans. Si tout sitwayen te chwazi renmen youn a lòt, menm jan ke yo renmen tèt yo, pa t ap gen pwoblèm, pa t ap gen lanmò, pa t ap gen diskisyon, pa t ap gen mechanste. Paske tout sa w ka fè pou yon lòt, si w reflechi a si w ta renmen yo fè l pou ou menm, lavi a t ap pi bèl. Si se sa sèlman m ka kite nou, si l te la, se sa l t ap di. Alors, je vous remercie beaucoup de votre attention et d'être venu aujourd'hui, enfin, pour m'aider à revivre des moments très spéciaux dans la vie de mon papa. Merci. Mèsi, Maritza. Men nou sonje ke ane sa a, 2023, nou pèdi anpil mizisyen. E avan sa tou, nou pèdi anpil, anpil mizisyen. M ap mande tout moun ki la pou nou fè yon minit de rekèyman. E m pral rele yon mizisyen ke nou konnen trè byen, li pral di nou, li pral fè nou fè minit de rekèyman sa a ansanm.